Poukisa w pa renmn fò konsa? Sa gen la cheri. Ou deja pa ka itil mwen anyen isi a menm. Oh, ki byen kay la? Kisa w pa manje nan kay la, hein? Manje sèlman? Menm satisfè w pa ka satisfè m non. An, ou panse bay manje nan kay, m pa gen pwoblèm lajan, e sa? Menm yon minit ou pa ka fè non. Oh, sa w ap di la? Sa w ap di m konsa la la? Bon, jan m sot toujou la la, hein? Hey, oh, oh, wè m bon, hein? M fè anpil tan. 30 segond. Cheri, e pa tout nèg ki bay sa non. E pa tout nèg. Ebyen wi ou gen rezon. Se pa tout nèg ki ka bay 30 segond non vrèman. Ou pa bay anyen ditou. Ditou, ditou, ditou. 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 Ou pa ban m anyen. Ou pa itil mwen ditou. 30 segond la pa bon. Non. Kòman w vle la? 30 segond pa reprezante anyen ditou. Kòman w vle la cheri? Pale non. Ah mon amour, pale avè m. Pale avè m cheri. Pa touche m. Ou mèt pale, ou ka pale, ou ka di kantite choz ou vle. Alò pa touche m. Lute! Woody crazy for a girl, man. Riveting. With Badman Street. Yo, Alan! Alan! Oh, kiyès zanmi sa ka? Oh, sa gen la wi. Ki la vi frè? Sa ka fèt oh? Pa tande w menm non. Monchè. Kòman w ta pale la? An jwèt konsa papa banm di w. Eh, sa w genyen? An jwèt konsa, gen kèk bagay fò chanje lakay ou. Sa ye la? Blofè a fò sispann avè l men. Ah monchè, kwè se yon lòt bagay misye ap di m la men. Yo men, kwè nan moman w viv la la, depi w pa bay medam yo may men, yo pap may non bro. Gran papa m te di pi mal pase w. Sa misye ap pale la menm? Bon e de sa m viv menm? E de sa w viv men ou fè l twò, twò, twò hat men. Oh Woody, ou ban m pwoblèm. Ou pap janm dakò avè m. Ou ban m pwoblèm, mwen di se de li m viv. Imajine w, m vin parèt tankou yon blofè pandan m zanmi w. Medam yo wè m, pa gen youn ladan yo ki fè m konfyans. Akwa bon, blofè, blofè, nou sòm blofè brother. A di pou m met tèt avè w? Nòmal, of course. Ah monchè, w ap mal pale. Ok, pale, pale m de vwayaj ou a. Paske m sot wè a Tatiana, l di m ou pral vwayaje. Monchè. Oh, sa gen a papa m la, m nan chanm nan m ap gad tele m tande pil bri, sa gen la menm? Papa w, papa w pa ka itil mwen anyen non. Lè l fin kraze kò l nan lari an, lè l vin kouche la dèyè do m nan, li pa itil mwen anyen. Kòman sa manman? Men m pa ka konprann, pa w esplike m non, esplike m. W ap wè, w ap ouvè lespri timoun nan. Sa pa pou ou tande. N a pale talè. N a pale, n a pale. Ebyen dakò papa. Ok. M tande wi. M tande wi. Wè cheri, ou fin vann mwen nan tout lari a nèt. Men ou pa fè anyen vre. Se sa w tande a. M tande plen yo, m tande. Mwen m sou bann touche la m ap soufri. Men papa, jeran sa li pa konn dwa l menm non. Mwen kwè sa m ta fè. Nou pa, jeran sa vin pa konn limit li, li gen pa kriye bouch li, lè bay la. M pa konprann sa mwen. Papa kay la. Papa. Jeran ap antre nan afè nou, vwazinaj ap tande afè nou, mwen m santi m bouke avèk bagay sa mwen menm. Epi tou pandan w ap ranse a la, ou gen dwa wè lòt semèn nan la, ou wè m pati vre. M rive èpòt la, m fè yon foto mèt la, epi m di. Ok, e lè w fin fè foto sa w lage l, kounye a kote w pral kache kounye a? Anba kabann. Anba kabann? Sa k gen? Anba kabann, pa kache anba kabann nan kay mwen. Dayè, kache anba kabann nan, yo sèlman k ap konnen m pa fè moun wè non la pa. Antoulèka? Antoulèka, sòti m t ap sòti, an tou fè wout la ansanm, an la bon tou la. Fò w kite men, ou pa ka fè ba yo brèf konsa. Fò w jere m tou men, ou pa ka fè ba yo brèf konsa tou men. Kote l ye a? M la wi patwon. Se sa k bon la, hein? Ebyen, pa gen, pa gen pran m non, w ap plen, madanm nan ap plen mwen, m di w m sou bann touch la. Si gon kout kou fran k ap fèt, ban m fè kou fran. Ah, kote, kote, kote w vin pale la? M pa gen. Deyò. Ah wi, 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 wi. Frekan. Wi. Sou moun. Pa enève non. Pa fache non. Bon, madanm e, madanm e ou fè sa wi. Ou met tou fè misye anfèmen kay la pou ou. Bon, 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 bwè. Men madanm ou m ye. Men sèl sa w ka fè dayè. Ban m manje, ban m bwè. And what dòt? E kisa m pran la? Men sa ou vini avèk dyelere w la isi a? Sa ou ranmase nan lari a ou pote l la? A m pote l ba ou? M pote l ba ou? E sa w vle di? Pa vre? M pote l ba ou. Ok. Ou depanse tout lajan sa pou mete yon timoun lekòl, pou mete l nan fakilte, pou l poko menm ba w yon kasav, pou l gentan lage kò l nan zafè mouche. Mesye ooh. Tèli! Tèli! Wi, papi. Bon pou dat sa m pe rele w la ou pa janm reponn. Tou vin a èd la mwen silvouplè. Pa chache ekri sou pou m fè hit, ni pwofite de maladi. M vle fè w konnen m s on fanatik, k ap ret fanatik menm lan maladi. Sa fè lontan w ap ekri pou mwen, ni fè videyo pou mwen. M ekri mizik sa pou ou, pou m di w p ap travay an ven. Ou s on egzanp pou mwen, ou toujou la pou mwen. Sèt fwa se bon pawòl. Non franchman. Tout bon wi. Pitit oh. Sa k pase la menm? Pale non, pale non. Mwen menm timoun ou konnen m pa gen chans nan bagay relasyon. Enben cheri m jwenn on nèg timoun. Bagay serye. Jodi a jwenn nèg. Banm zen, banm zen, banm zen. Sa gen ou cho konsa? Oh, banm zen. Ou pa eksplike moun afè m ou tou bezwen. Ou pa eksplike moun kò m ou bezwen konn bagay. Non. Sa gen. Poze w, se mwen k ap di w. E pa mwen k ap eksplike w. Ebyen di m. Fon ti tann. Di m vit kè m cho. Poze w, poze w, poze w. Timoun, nèg sa genlè tèlman gentan nan gou m la timoun. M ap plenyen, plenyen. Sa pa cho la ou menm? Sa pa cho la? Pa gen anyen non granmè. Sa pran la? Pa gen anyen non. Ah non, poko, pa konn di pawòl. Ou te fin tande tout pawòl yo? Wi m t ap koute wi. M t ap koute. Monchè, eskize m tande. Non, pa gen pwoblèm non, gran bòs. Eskize, ou konnen, ou konnen, ou konnen, e zanmi nou ye. Wi, wi. Men, ou konn sa k pase la menm? Sa fè m mal wi. Pou sa m ap fè madanm la, pou madanm di m pa fè anyen. Bon, si w pa fè anyen, ban m koulè ban m ye wi. Ban m dezèdtan, dezèdtan edmi, twazèdtan. 45 minit, yon match foutbòl. Pi, fò fanm nan peye m. Enben. E travay m ap travay avè l. Fanm nan ka peye w, depi w bay sèvis l ap peye w wi. E vre? Oh, fanm konsa, fanm kounye a konsa yo ye frè m. Ou konn w ap vin ranse sou tèren an la, w ap pran katon wouj. Monchè, m pran pawòl ou li mesi. M pa, m pa bon. Sa k sou ou la? Bon papa ou pa wè sa k sou mwen, ou pa wè l? Mwen se, si m te wè sa k sou ou a, m pa t ap menm mande w sa k sou ou. Enben papa ou pa gen je. Pitit sa, sa konn k pase? Gen Kenny ansanm avèk tout Melou an menm. Daphné, medam sa yo sou nèg sèlman yo rete wi. M pa konprann medam sa yo menm. Sitou pou vye djede Rabi an menm. M te konn pale avèk Melou an depi lè m wè l lage djede an konsa. M pa ka ap djede monchè m ap. Li fè l tankou yon grimas wi. Makak, pou li menm li panse se yon bèl fanm. Epi y ap chache nèg sou rezo sosyo m di w. Sou Instagram. Nèg sa yo pa wè nan zye yo. E m santi Kenny ansanm avèk tout e sa k bay pou Melou an gen menm lè. Ah, an m di w, enben yo konnen. Ki bò sa? Non, yo pa konnen. Kijan w fè konn sa? Ou konnen gen zen k p ap rete atè. Men, m santi sa. Men Daphné a, yo mete Daphné a. Y ap di, m ap di w sa, ou konnen m p ap fè sekrè. Daphné a sanble yon ti sè legliz mwen yo mete l nan mitan. Ou konnen jou m ta gen m bat, m ap bat Melou an, gade, m ap rache djòl nan tèt li. Sa m pa ka wè l touye l, ba l pou mwen tou. A pa fè sa, sa k pou di w p ap la lè m ap bat li a. Covid, ou p ap dòmi menn. M la papa. Monchè, jan w wè m di w la baz. W ap tande? M pase m pran Marjorie. Beng. M pran Nathalie. Wouch! Yo, piga misye vin nan fanm non. Tout ap pase baz. Tout kote misye ap pale w la, genlè m yonn nan fanm sa yo. Paske sou devan, m pran pwa. Tande kò ti wòch. M ale ti wòch la. Tout sa m fè m pa bon. Depi w pran ti wòch, ou pa pran e kouche w mouri. Eskize m wi patwon, m pa di sa pou fache non. Ou pa moun mwen vre non. Ou pa enève non. Ou pa moun mwen vre non. Pou w di m ou pase ti wòch ou pa fè anyen. Mwen patwon, mwen se pandan kraze m. Ou konn kijan yo rele m? Yo rele m Djelere bèl bwa. Mwen tan m, tan m fini. Lwa kraze m. Tout tan lwa da ou pa gonde, m la pi rèd. Mwen menm yo di w la wi. Ebyen ou vle eseye l sou madanm mwen? Non m pa di sa. Alò si w vle, men m pa di sa.